Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou retounen sou chanèl la pou yon pi bèl videyo kote m akonpanye avèk mari m ki se. Demsenob. Kote nou pral pale kòman koup la te fè rankontre. Se pou rezon sa, nou la jodi. Abòne, pataje pou nou pa rate okenn lòt videyo sou chanèl la, konsa ou ka ankouraje nou. Se li menm ki pral esplike nou kòman nou te fè rankontre. Cheri, pale byen, pale kare. Ok tout zanmi m yo, e jodi a jan ke ou wè l la, se nou ansanm avèk madanm nou, e kote ke nou pral rakonte, nou pral di kijan ke nou te rankontre. Bon, pou m byen di nou, se li te renmen m avan, li te renmen m avan. Mwen menm ki te renmen w avan de, m bliye kote nou te rankontre. Ok, bon, nou fè, nou sèlman fè yon ti blag jis pou nou kapab e fè w fè yon ti ri. Bon, jan n te rankontre a se yon bagay ki vrèman bèl. M panse ke tout koup ta renmen rankontre konsa. Pou m byen di nou, se pandan ke mwen te nan filo, epi mwen te gen yon patnè ki te rete nan menm zòn avèk madanm lan. E patnè sa te envite m nan yon gwoup de travay. Pandan misye te envite m nan yon gwoup de travay konsa, epi m ale. Men, pou m byen di w, m se yon moun ki bon anpil nan matematik. M fò anpil nan matematik, epi misye te envite m pou m al travay matematik. Epi se konsa, m ale, lè mwen rive, m t al travay yon jou samdi, lè sa m t ap fè yon analiz. M konnen ke anpil nan nou konnen ke analiz filo, se bagay ki vrèman difisil. Epi m t ap fè yon analiz, menm kote a m wè Damiz, alepòk se Damiz, men kounye a se madanm mwen. Mwen te wè Damiz, m di, waw, gad yon fi! M di fanm sa vrèman bèl. Epi, ou konnen, lè yon nèg wè yon fanm ke li renmen fanm lan, sa vle di li menm k ap travay, sa vle di mwen menm m te ouvè kò m. Nèg ap byen travay, nèg ap byen depoze, e ti nèg fò, se pa vre cheri? Wi, li te fò vre wi, li pa bay manti. Anojou li toujou fò. Ok. Epi, lè ke m ap byen depoze konsa, epi. E li renmen fi a, sa vle di fòk li itilize de estrateji pou l wè ki jan l kapab rive sou fi a. Menm moman ke m ap travay la, menm moman ke m ap travay la, epi m di, bon, kisa ke m ta fè? A mwen menm m di kisa m ta fè jis pou m ta ka rive sou demwazèl la. Pou m byen di w se pou la premye fwa ke m wè l, m pa wè okenn fason ke m te ka itilize jis pou m te ka rive sou li. E se konsa m vin gen yon ide ki moute nan tèt mwen, m di konsa, kite m eseye, kite m eseye pou m di konsa, ban m mande chak moun k ap travay la, ann pataje nimewo telefòn, e konsa m ap gen aksè avèk nimewo l tou. E se konsa vre, mwen te oblije di sa, m di bon nou son gwoup, m panse ke nou son fanmi, sa ka rive m gen dwa pa konn kay chak moun ki la, men si m gen nimewo yo, m ap ka gen aksè, m ap ka gen aksè, e pou m ka ekri nou si toutfwa ke nou gen yon pwoblèm. E se konsa, mwen te vin pran nimewo chak moun. Pou m byen di w, mwen pran nimewo se vre, men nimewo lòt moun yo pa t enterese m. Nimewo pa t enterese m, se nimewo Damiz ki te enterese m. E se konsa m te di konsa, m ap ekri avè l, mwen di l konsa, bon, si toutfwa ke li gen yon devwa, li ka toujou voye l ban mwen, epi mwen m ap ede l. Epi premye devwa li te voye ban mwen, se yon devwa swit, li te voye l ban mwen, li te di m konsa ke men yon devwa ke yo pral fè, èske m ka ede l? M di ok, pa gen pwoblèm, mwen ka ede w, e men m pa gen minit sou telefòn mwen an la, ou mèt voye foto a pou mwen, epi mwen pral mete minit jis pou m kapab rezoud devwa pou ou. E se konsa, li di m konsa, bon, pa gen pwoblèm, mwen pral met minit la pou ou. M di non, ou pa bezwen enkyete w. M pral mete l kounya. A, ou konnen lè w ap koze avèk yon fi, ou renmen yon fi, sa vle di ou pa ka bay fi a bil konsa. Ou konprann, pou fi a pa wè w twò raz. E se konsa vre, mwen te sòti, mwen al mete yon ti minit, e se konsa li te tou voye devwa pou mwen, m te wè l epi menm kote a mwen rezoud li. Epi, mwen voye l ba li yon ti tan ki pa t twò long. Paske, lè w renmen yon moun, ou sipoze ba l sèvis la byen rapid. Epi nan demen, mwen te gen chans ekri l pou m te di l konsa ke konbyen l fè. Epi, se avèk yon fyète li t ap di m konsa ke bon, mwen fè 10 sou 10. M di yes. La, m ap avanse. Epi, se konsa, epi nou toujou ap fè ti ekri. Epi yon jou konsa, m te di l ke mwen renmen l. Pandan ke m te di mwen renmen l lan, bon, li te yon ti jan pa t vle renmen avè m. Pou m byen di nou, malgre li te renmen m, wi, li te renmen m paske li ta renmen gen yon moun fò konsa nan men l, yon nèg fò konsa nan men l. Ha, san manti. Li ta renmen gen yon moun ki fò konsa nan men l. Men, ou konnen fi, toujou ap fè ti kapris. L ap fè ti kapris li. E li pa t vle renmen avè m. Non, se pa sa cheri. M te yon ti jan pè. Se pa paske m pa t renmen l non. M te renmen l, se vre. Men m te yon ti jan pè paske ou pa t rekonèt moun nan. Premye fwa ou rankontre moun nan, moun nan vin di ke li renmen w. Moun yo, medam yo. Kisa nou ta pral di moun nan? Nou t ap kouri di moun nan wi. Menm si nou renmen moun nan vre, nou t ap kouri di moun nan wi. Fò nou pran dè prekosyon pou nou konn kiyès moun nan ye avan pou nou renmen moun nan. Men se pa paske m pa t renmen l, m te renmen l. Se lè l vin koze avè m nan m renmen l wi, men toutotan l potko koze avè m nan, m potko renmen l non. Se lè l vin koze avè m, li vin pale avè m nan, se lè sa m vin santi m gen yon presantiman pou li. Se sa fè ki fè m, sa fè m potko prè, m te yon ti jan pè, pè anpil, anpil, anpil. M te pè. Aprè, men chak n al travay la, chak m wè li nan travay li met tèt li atè, m pa santi m alèz. Lè l rele m, m pa vle pale avè l, men lè l pa rele m, m pa santi m byen. M ap kite l kontinye. Nou tande medam, nou tande mesye dam yo. Sa vle di ke li pa santi li alèz lè ke, lè ke swa m pa rele l, e lè m rele l li pa tèlman vle pale avè m, e lè m pa rele l li pa santi l byen. Ay se konsa. Enben, nou konnen, sa vle di bagay yo pa t osi fasil. Malgre li te renmen m, men li pa t vle, paske li pa t vle pran echèk. Ok, se yon istwa ki vrèman long e ki bèl tou. Alò, m panse ke nou p ap ka ba w istwa nan yon sèl videyo. Alò, nou fè yon ti kanpe la pou jodi a e n ap gen chans pote yon lòt videyo pou ou kote ke n ap vin di w plis de istwa. Nou kite espas la pou ou menm ki ta vle poze nou yon kesyon, ou lib pou poze nou nenpòt kesyon ou vle a, epi n ap gen chans reponn ou nan yon lòt videyo. E n ap tou pwofite okazyon pou n di w pa bliye abòne, pataje e aktive klòch de notifikasyon an, konsa ou p ap rate okenn nan videyo ke nou pral lage yo. Nou pwomèt ou sa deja, nou pral lage de bagay pou ou, e koup sa, nou pral lage de bagay pou ou ki pral fè w vrèman kontan, sèlman abòne, pataje videyo yo, se yon fason pou ka ankouraje nou fè plis bagay toujou. Se te yon plezi, se Dave avèk madanm li. E pa bliye, Damise renmen nou anpil, Damise voye bizou pou nou. Ciao!